Jounen yo pa pi long pase jounen pa w la. Nou chak gen 24 è. E se pandan peryòd de 24 èdtan sa, swa ou konstwi vi w, swa ou detwi vi w. Mwen pa di nou pa dwe gen objektif, men nan lavi moun yo, yo plis mete rezilta objektif yo nan kalandriye yo. Men mwen panse sa ki ta dwe sou kalandriye sa, se kisa m dwe fè jodi a pou m kapab jwenn siksè m ap chache a. Tankou, mwen dwe al dòmi pi bonè pou m ka leve pi bonè pou m kapab byen konsantre m sou sa m ap fè a. Mwen jis yon moun ki kwè ke ou rekòlte sa w te seme. E si w travay lendi, ou travay madi, ou travay jedi, omwen 6 jou a 7 jou pa semèn, pandan yon peryòd de 5 a 6 an, ap gen yon rezilta kanmenm. Men si lendi ou jwenn yon eskiz pou pa travay, madi ou fè l tou dekouraje, mèkredi ou kite w dòmi twò ta epi ou vin pa gen ase de konsantrasyon, ou santi w fèb. Anpil fwa moun ap di ke mwen santi m fatige pou m mouri. Mwen pa konprann. Paske si w mete prensip nan lavi w vre, ou dòmi nan lè pou w dòmi, w ap genyen objektif, w ap genyen motivasyon ke w dwe genyen an chak jou. W ap santi w anfòm chak jou, menm si w ap travay. Sa fè m sezi lè m tande anpil moun ap di, ah, ban m wè sa m gen pou m fè vandredi. Non jènòm, paske fè l lendi, fè l madi, fè l jedi, se menm bagay la. Sa k pi enpòtan an se, ok, kisa m dwe fè jodi a pou mwen kapab atenn objektif mwen an? Epi ale fè l. Men yo pase twòp tan ap gade fen an, ap gade rezilta final la. Tankou, mwen vle rete nan tèl kay, mwen vle gen tèl machin, mwen vle vizite tèl peyi. Yo twonpe. Ebyen, nou ka toujou gen objektif la nan tèt nou, epi di nou pral ap bouje kò m pou m kapab atenn li. E pa sèlman gen objektif la epi bouje kò w, men ou dwe travay seryezman pou reyalize, pa kite w distrè de anyen. Mwen kwè ke milyonè yo fè kèk bagay. Mwen kwè yo gen kèk abitid. Sa vle di, yo dòmi pandan yon kantite lè, yo konnen pwen fèb yo. Pa egzanp, lè mwen gen yon objektif, mwen pa panse avèk konbyen kòb sa ap fè m fè, men mwen panse kisa mwen dwe fè de 9 a 10, de 10 a 11 ki kapab ede m jwenn sa, kisa m dwe fè chak jou e pandan tout jounen an. E se pou sa m leve chak jou a 3 zè di maten. Pou mwen se kòmsi, ok, lendi ou fè sa, madi ou fè sa, mèkredi ou fè sa. E si m fè tout bagay sa yo chak jou, se si m ap reyisi. La mwen gentan anrasine avèk abitid sa. Kò m gentan konprann ke mwen pral kouche a 21 è, m ap leve avèk 3 zè di maten. Sa vle di m ap fè 5 a 6 èdtan ap dòmi. E sa, se satisfezan. Ou konn poukisa m leve bonè? Si w se yon antreprenè, ou dwe tande sa. Gen moun ki jwenn diplòm yo nan fasilite. Gen moun ki jwenn anpil privilèj. Piske mwen menm mwen pa t jwenn privilèj sa yo, mwen bay tèt mwen obligasyon pou m leve a 3 zè di maten. Bro, lè m leve a 3 zè di maten, ou menm ou leve a 8 è di maten, imajine nou nan menm vil. Ou jwenn paran w yo gen posiblite ke mwen menm mwen pa t jwenn paran m yo genyen. Men si m leve a 3 zè di maten, ou leve a 8 è, mwen gentan gen 5 è davans devan w. E m garanti w, si nou rete nan menm vil la, e chak jou mwen gen 5 è davans sou ou, 9 fwa sou 10 m ap rive pi rapid pase w. Mwen leve, mwen pa konnen papa biyolojik mwen. Sa vle di, chak maten lè m leve avèk 3 zè di maten an, se pou m kapab atenn e menm depase sila yo ki te leve, ki te jwenn papa yo, manman yo, ki te jwenn plis opòtinite ke mwen, ki te jwenn plis avantaj ke mwen, ki te jwenn diplòm yo avan m, paske mwen pase 12 an avan mwen jwenn diplòm mwen. Ebyen, piske mwen leve 5 èdtan avan yo, yo p ap janm kapab atenn mwen ankò. Ou pa bezwen yon gwo atlèt. Ou pa bezwen swa yon foutbolè, yon basketè, men ou dwe chak jou bat pou leve avan tout moun nan antouraj ou, yon fason pou kapab toujou genyen yon distans. E se konsa, chak jou, pandan 6 a 7 an, pyès moun pa t konnen m, men m te konn sakrifye m pandan tan sa, e jodi a, mwen se youn nan meyè oratè ki genyen nan mond lan. E menm si w se yon bon zanmi m, mwen poze limit mwen. Ou pa kapab rele m nan nenpòt lè pandan jounen an. E se sa ki rive avèk anpil jèn antreprenè. Yo panse jounen an se pou yo li ye, e yo depanse l jan yo vle. Men ou pa kapab depanse l jan w vle. Si lè w nan yon travay yon lòt moun, ou pa kapab fè jounen an ap pale nan telefòn. Men poukisa lè w nan travay pa w la, nan antrepriz pa w la, ou vle depanse jounen an jan w vle, pase tout jounen an nan telefòn ap pale yon bann bagay ki pa gen rapò avèk antrepriz. E youn nan abitid mwen, se ke depi m ap travay, mwen pa gen okenn distraksyon. Depi se travay e li mèt madanm mwen, pitit mwen, yo konnen pandan ti tan sa, mwen ap fè djòb mwen e m pa kapab resevwa apèl nan moman sa. Mwen pa ka fè l pandan m ap gade tele. E pandan moman sa, m pa konnen si se 14 è, 16 è, men ou dwe dekonekte w konplètman a mond lan. Kit li te sou Twitter, Facebook, Instagram, m kwè se sa yo pi renmen, m kwè se sa yo plis atache. San Instagram, san anyen menm, kite w nan moman dizolasyon sa. E se konsa w ap bay tèt ou yon chans pou kapab mete w, e lè w mete w, mete w a 120%. E youn nan gran pati nan siksè m nan revni a, paske mwen pa sèlman pataje pwojè m yo, objektif mwen yo, sèlman lè m konnen ke m ka atenn yo. Mwen pataje nenpòt objektif mwen te kapab genyen an. Paske imedyatman m pataje objektif mwen an avèk ou, mwen pa vle lè w vin mande m èske m arive atenn li, pou mwen di w non. Pou sa, mwen mete tout mwen menm. Mwen angaje m totalman. Paske mwen pa ta renmen pou pyès moun ap pral vin pran m kòm yon revè, yon mantè. E mwen konnen tou, si mwen pa fè sa, konbyen m ap desevwa zanmi m yo, konbyen m ap desevwa fanmi m yo. Si m pa travay, ki jan de Nowèl m ap kapab ofri avèk fanmi m? Mwen peye premye ane inivèsite pitit mwen an kach pou l kapab fè etid li. Si w pa travay, ou p ap ka peye inivèsite pitit ou kach. Chak pitit mwen p ap ka gen machin pa yo si m pa egzekite sa m di m ap fè. Madanm mwen gen machin pa l, li ale kote l vle, lè l vle. Li travay sèlman 12 èdtan pa semèn. Li te fè yon egzamen, sa kapab gen 1 an edmi. Li jwenn li gen yon maladi nan sèvo l. Imajine si m pa t yon egzekitè. Si lè m di yon bagay mwen pa t konn fè l. Madanm mwen t ap toujou oblije ap travay 40 è pa semèn. Gen lòt fi ki fè menm maladi avèk madanm mwen, ki toujou ap travay 40 è pa semèn. Ou konn sa k fè sa? Se paske mari yo s on bann parese, yon bann lach. E m remake, egzekisyon se tankou yon kè k ap bat. Imedyatman ou pa egzekite, se fini pou ou. Si w s on antreprenè, si w s on òm dafè, ou pa egzekite, se fini pou ou. Mwen garanti w ke ane sa ka meyè ane nan vi w, si w fè plis. Mwen pa di ke w pa janm fè anyen, men si w kòmanse mete w a 100%, konsakre tout tan w pou travay e egzekite sa w di w ap fè yo, ou kapab ajoute yon zewo nan kòb ou t ap antre pandan ane a. Sèlman nan egzekite sa w di w ap fè yo. E nan egzekite avèk tout ou menm. E ban m kite w avèk fraz sa. Pa sèlman reve, men aji. E aji ak tout ou menm, w ap reyisi.